Bonswa tout moun, se DF Lachoute ki back ansanm avèk ou jodi a nan yon nouvèl videyo. M ap di w si w poko abòne avèk chanèl la, make sure abòne avè l pou w te ka fè pati fanmi an. Jodi a, mwen gen yon videyo espesyal pou ou, kote nou tout youtubè ta renmen resevwa kòd Google AdSense lan. Jodi a se yon gwo kè kontan pou mwen ke mwen resevwa l. E ann swiv avè m kijan pou nou te ka valide kont lan. Men, pou m byen di w, w ap bezwen, lè w fèk monetize chanèl ou a, w ap bezwen 10 dola. Premye 10 dola, YouTube ap voye yon mesaj ba ou sou kont email ou, l ap di w ke ou valide pou te ka e resevwa kòd Google AdSense lan, men fòk ou ranpli enfòmasyon yo pou mete ki bò w rete, tout enfòmasyon pèsonèl ou. Ann swiv avè m pou nou te ka valide kont lan ansanm avèk mwen. Nou prale sou Google AdSense, jan nou gentan wè l la. Google AdSense YouTube, ka make Google AdSense. Ou ale sou Google. Sou Google AdSense, ou klike sou li. Si m ta mete telefòn nan, non, mwen pa pòtate. Ok, kòm mwen fèk monetize, men ni, li ba w e kòd lan konsa. Bon, pa m nan, mwen poko fè okenn tranzaksyon sou li. Si m te fè tranzaksyon, tout bagay sa yo ou t ap wè. Aujourd'hui, hier, tout bagay ranpli. W ap wè mwen genyen 21 557 pèso. Paske Chili m ap viv, kont mwen an pèso l ap ye. W ap wè gon kote ki make. Nous vous envoyez un code par courrier postal le 15 février. Yo te voye l ban mwen 2021. Jodi an 30 mas. Jodi an 30 mas, mwen resevwa l. Ok, men ni, w ap wè gon kote make valide, w ap wè yon kote make ignore. Se valide a. Ok, ann antre ansanm avèk mwen. Paske lè yo voye, y ap voye yon anvlòp ba ou avèk tout kòd lan pou te ka valide kont lan. Mwen menm m ouvè anvlòp la, m pral mete kòd ke yo voye ban mwen. M klike sou valide, epi yo di m antre kòd 6 chif ke yo voye ban mwen an. M ap antre l. Eskize m si mwen bouche l pou nou pa wè l, sa pa anyen paske m pa vle nou wè l. Se Eseye pou nou pa fè erè lè n ap antre l, paske yo ban nou 3 tantativ. Ok. Ok, m fè valide. Ok, li ba w sa. Kòrèk. Kòd kòrèk. Votre adresse facture est validée. Kounye a la, kont YouTube mwen valide. Si gon bagay ke w pa konnen nan videyo a, m ap di w, jan mwen toujou fè l, mwen toujou kite nimewo telefòn mwen nan deskripsyon an, ou ka pran l. E si w gon bagay tou ta ede pou m ede w fè, ou ka pran l, ou mèt ekri m lè w vle, menm si m pa dispo, depi m jwenn mesaj la ke m ap fè w repons. Ok, sa vle di kont mwen an valide la. Mwen ka fè retrè, mwen ka retire kantite kòb mwen vle. Ou konnen YouTube manke mande pou 100 dola ameriken pou pi piti pou ka retire pou premye pèman, m ka fè sa mwen vle sou kont mwen. Kounye a, m ap di nou, e nou menm ki poko e mete enfòmasyon fiskal nou sou Etazini, paske apati de 31 me, si w pa fè l, ou pa ka fè l ankò. M ap di w ke pou yo pa pran kòb, anpil kòb sou kont ou, Si w poko fè l, kite yon kòmantè pou mwen, pou mwen te ka fè videyo a, yon videyo sou li. M pral montre nou kote meni, se la. W ap wè li make enpòtan, vérifier si vous devez fournir des informations fiscales supplémentaires. Wi, se sa, paske mwen gentan fè pa m nan deja, tout bagay sa. M ap di w, si gon bagay ou pa konprann, kite yon mesaj nan kòmantè a, paske kòmantè a lib pou nou, oubyen pran nimewo m, ekri m pou m te ka di ke sa nou pa konprann nan. Se la nou mete yon fen avèk videyo a. N ap wè nan yon lòt videyo. Tchaw, tchaw.